Ok, nou nan kad senkyèm vizit nou. E m oblije salye nou ankò abòne m yo. M salye nou trè fò, kòman nou ye, kòman sante a ye. E nou menm ki kapab e wè nou ap gade nou e tande nou la, nou nan kad vizit. E menm jan nou te di a, e se yon pwojè ki sou pye, nou t ap travay avèk pwojè a, men nou rive nan lè pou l kapab fèt. E menm jan avèk yon fanm ansent nou konnen, lè l fè, lè l ansent li gen pou l fè pitit. E m ap mande a chak moun kontinye abòne ansanm avèk chanèl sa a, nou p ap egrèt. Nou nan kad vizit, nou kapab di senkyèm vizit nou, senkyèm vizit nou pou ane 2022 a. E m panse nou nan kay sa la, nou pral fè yon vizit la. E nou oblije ankò resalye kameramann nou trè fò. Enben, jodi a, nou vrèman kontan pou nou nan senkyèm vizit nou pou ane 2022 a. Non pa m se frè Bertrand Enso. Gen moun ki rele m nèg emisyon fè sèvis pou Bondye a. Pa gen pwoblèm. Kòman nou ye? Enben, vizit antre lakay nou la wi. M panse se sa. E gon vizit nou sot fè la, nou oblije fè yon ti pale sou li paske pou lè nou wè videyo a pou nou pa gen pale anpil paske nou konn sa ki vizit la. Lè nou vizite yon moun lakay li, an nou pou wè sa ka rive lakay moun nan m jwenn li. E sa fè nan dezyèm pati a nou pral pran, nou pral oblije travay sou dezyèm pati a. N ap envite moun yo paske nou ka fè yon entèvyou pa wikenn oubyen de entèvyou pa wikenn. N ap oblije pa di moun nan sa, men kòman. Men kòman n ap fè vizit yo, n ap envite l, si e sòti pou l sòti, pou l sòti. Ebyen, nou wè mèt kay la, li deja ap vini. E vizit li ye, paske vizit la fòk ou ka konprann ni moun nan lakay li, fòk li detann li. Frè Johnny, premye bagay n ap swete w anvan nou met pye anndan lakay ou a, n ap di w bòn ane, bon konba. Bon konba paske vi a, vi a se yon konba li ye. Nou vizite w jodi a, se nan kad pwojè nou, nan kad travay nou, sa se gen rapò avèk travay pa m. M konnen ou sot pase yon ane 2021, se ou menm ki konnen kòman bagay yo te ye pou ou. Men se sèlman, nou te ka pale lòt bagay wi, men nou oblije rete a pati sa pandan nou antre, paske yon lò ka, nou ka vizite w ankò, nou pale de yon lòt bagay. Kijan, a ki santiman w antre nan ane 2022 a? Bon, ane 2022 a pote vin avèk benediksyon pou nou tout. Nou tout ap panse nan ane 2023 k ap vini, pou vin pi bon, pi bon pase 2022 a. Paske ou santi 2022 a gentan bon pou ou la. Li gentan bon pou mwen menm. Nou pa gen pwoblèm non, sa se frè Johnny, e lakay li nou ye. Menm si se mwen menm ki di non an, m panse l ap di nou non an konplè. Kòman non an menm? Mwen menm se Johnny Joseph. Johnny Joseph. M panse madanm ni anndan ap fè ti preparasyon, men m panse jodi a nou vrèman kontan pou nou te vizite l. Men nou pral poze l yon grenn kesyon, menm jan nou poze chak moun yon grenn kesyon avèk chak moun nan 5, avèk nan lòt moun kote nou sot pase yo. Kisa w ap swete oubyen ou ta vle swete moun entènèt yo oubyen moun ki pral gade videyo sa a? M ta swete moun yo bòn fèt. Epi kontinye, kontinye gade nou pou ki kote nou ye a n ap fè yon bon travay. Kontinye gade nou pou lavi a kontinye. Ok, ok. Pou ou menm menm, kisa w swete tèt ou pou ane, paske si w ap swete moun, se paske w genyen. Kisa w swete tèt ou menm pou ane 2022 a? Bon, ane 2022 a pou mwen, mwen m santi se yon premye ane pou mwen menm, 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 menm. Ou pral travay anpil? Monchè, m pral travay. Anpil bagay ap vini. Anpil bagay ap vini epi, ben, sa k pi bon an toujou, prèske vini. Li prèske vini. Li prèske vini. Tèt chaje, tèt chaje. M panse pou ane 2022 a pou frè Johnny, li di anpil bagay. Jan nou di a, nou oblije, nou pa oblije, m panse madanm nan okipe, si madanm nan pa t okipe, l t ap vini. Non, madanm nan la, madanm nan la. E konnen nou pral fè yon ti fèt la, epi y ap bay timoun y ap bay kèk ti blat van pou nou fè yon ti dekorasyon. Ok, n ap fè yon ti avanse paske nou sot pale ansanm avèk mesye a. M panse madanm nan la. Timoun, gen timoun la tou wi. Gen timoun la, n ap oblije antre nan kay la la. M mèt di w sa se premye vizit wi. M mèt di w sa se premye vizit mwen fè konsa, m santi m gon ti kontantman paske e pa m pa di lòt yo pa bon non mezanmi. Pou nou pa al nan pwoblèm ansanm avè m. Nou wè frè Johnny sot di anpil bagay. M panse sèvant la prepare anpil bagay. Èske nou gen aksè mezanmi pou nou ka fè yon ti antre? Nou mèt antre, nou mèt antre. Ah, anben ok. Men m panse madanm nan ap fè yon ti pale. Madanm nan ap fè yon ti pale avèk kèk moun li la, men m panse Nou fè yon ti antre la, paske nan kad vizit nou ye. E, mesye, kòman nou ye? Anben, leve kanpe, mesye, nou pa ka ret atè, nou pa malad nan pye, non, leve kanpe. Nou konnen, kòman nou ye, ou anfòm? Wi. Kijan w rele? Stanley. Stanley kisa? Stanley Chrysostome. Enhen, nan ki ane w antre la? 2020. 2000 kisa? 2022. 2022. 2022. Bon, nan ane sa w antre a, èske w konnen ane sa w pase a, ki jan w fè pase ane sa a? Ou mèt pale monchè, ou pa prese pè non. Pale, pale. Ou te nan ane 2021, ou antre nan ane 2022, pa vre? Wi. Ou kontan paske ou antre nan ane a? Wi. Ou kontan, e pa vre? Paske gen timoun parèy ou ki pa la ankò, ki gentan mouri, e pa vre? Wi. Enben oke, n ap di w, kenbe la, n ap di w nou menm, nou p ap di w, nou menm si se yon konba pou ou, men n ap di w menm pa fè dezòd, tande paran w, lè paran w ansanm, pale ansanm avè w. E n ap pran towo sa a, wi. Nan ki ane w ye la, Fedji? 2022. 2022. Nèg la kòmanse vin jèn jan nèt, wi. Kisa w swete oubyen, nan ane sa w antre a, èske w kontan oubyen, kisa w, di m yon bagay. M kontan. Ou kontan. Poukisa w kontan? Di poukisa w kontan? Poukisa w kontan? Paske ou te nan ane 2021, ou antre nan ane 2022. Poukisa w kontan? Paske m antre nan ane 2022. Paske w antre nan ane 2022 a. Kenbe la, frè m. Mwen, m p ap di w bon konba, non. Men m ap di w, lè manman w pale avèk papa w pale, w tande yo, pou w ka ale nan konba. Menm si konba a kòmanse pou ou, wi. Men, tande manman w a papa w, paske manman w a papa w k ap pran konba a pou ou. Nou vrèman kontan pou nou te nan kay la, nou vizite fanmi sa a, nou jwenn plizyè moun pou nou pale. M panse madanm nan ap fè ti pale nan telefòn, nou pale ansanm avèk mesye a. M panse frè Johnny, si gen de timoun la. Tèt chaje, vizit sa konplè. Vizit sa pou konplè frè Garrison. An nou antre non mesye, mesye ap manje. N ap kite mesye yo manje. M panse se premye vizit nou fè ki enteresan konsa. M panse sa ba nou plis anvi pou nou kapab kontinye nan travay la. Nou anfòm mesye? Kòman nou ye? Nou byen? N ap manje? Anben mesye manje wi. Manje, manje tande. Tout bagay anfòm. Pa fè dezòd non. Tande? Dakò. M vrèman kontan pou nou te nan vizit nan kay sa a, kay frè Johnny Joseph. Kenbe la sèvitè, m panse rekonpans lan se nan men Bondye li ye. Nou vrèman kontan pou nou te vizite w. M pa konn si w gon. Enben, nou menm tou, nou menm tou nou kontan, nou kontan. Amèn, amèn. Ke Bondye beni nou. Mèsi anpil frè Johnny Joseph. Mèsi.